Kijan w fè minis la pa t envite w nan enstalasyon li, li di li pa konnen w, m pa konnen w menm si w konnen l, paske jan w pale m wè w di w konnen l. Kijan, e sa k vre, sa k verite nan bagay sa a? Trè byen, mèsi Roody, paske w ban m opòtinite pou m, anfèt, di laverite. Premye bagay avan m kòmanse, ou pa konn Mako, men ou wè jan w te wè Mako an, petèt ke ou sot di yon bagay, ou mete w an bad boy pou goumen ak vagabon isi. Klè. Mako se yonn nan grenn nèg atè an depi lè m vin nan Scoop ki goumen ak vagabon isi. Sa vle di wè misye, wè jan kòmsi w pa konnen l lan, si w vin konn kiyès ki Mako, respè w te bay misye lè Patrice Dumont wè l anbrase koz lan pandan ke gen lòt nèg k ap chèche lajan atè an. Se pou sa k fè m pa t janm reponn li. Sa vle di wè misye fè liy lan. Men fò m di w byen misye se yon bon fawouchè. Sa vle di misye se yon bon fawouchè. Donk misye. Ah non men apre Paske mwen m fè sa, e mwen m se konsa, men wè se m ap goumen fò m gen fè. Se sa fè tout moun k ap rele m tribinal m pa gen pwoblèm. Men apre, pandan mwen menm m pa vrèman jwenn bagay sou ou. Men e Mako pa bon moun non, e n a pale sou sa apre, men Mako pa bon moun non. Se sa yo di. Moun ki, paske moun ki gen pwoblèm ak misye ap di misye pa bon moun. Mako pa bon moun non. Men, non men fò m di w klè, anpil moun nan peyi an konnen misye se youn nan bon grenn moun. Ann avanse. E w ap dekouvri misye au fur et à mesure. Dosye Dominique Dupuy. Dominique Dupuy nome anbasadris nan unesco. Dominique gon ekip. Dominique ap pote on koz ki se te soup joumou. Se premye bòz ke l fè. Ki te gen anpil Ayisyen dèyè l. Egzakteman. Lè se konn Ayisyen ap chache on rekonesans entènasyonal. Egzakteman. Mentnan, te gen on ansanm de jounalis ki te mobilize pou ede l pote koz sa a. Vann li. Kanpàn te yonn nan yo. Paske metriz ke m fè an, li gen rapò avèk kesyon de patrimwàn. Donk, gon ansanm de travay syantifik, yon ansanm de travay de rechèch ki fèt nan peyi an, de commun accord entre l'Université d'État d'Haïti et le ministère de la Culture. Se ansanm de travay sa yo ki achemine vè l'UNESCO, ki bay yon ansanm de teknisyen nan UNESCO matyè pou prepare an sibstans diskou pou bay anbasadris la pou l pote, pou l vann Ayiti. Dominique Dupuy, jan tout moun ka wè l, se yon fanm ki elegant, ki se yon bòn oratris, ki pote mesaj li byen. Kanpàn pa gen on pwoblèm pèsonèl avè l. On pati nan ekip Dominique Dupuy, paske sa m twouve ki, nou pral gade l ansanm pou wè kote gon flou wi, n ap vin sou fè, sou sa l di w lan wi, men m ap fè on ti retrase l pou ou. Dominique Dupuy te dezinye pou l al nan konsèy prezidansyèl la de tranzisyon an, CPT. Wi, m sonje apre sa l kouri. Ok. Gon pati nan ekip Dominique Dupuy ki te dezinye m pou m te chèf kabinè l. Sa deja nan diskisyon. Ok. E l pa konnen m. 2, lè l vin rekile, m ta ka di nou konstwi yon diskou, li pote pou l eksplike rezon ki fè l retire kò l. Men, nou te konnen rezon an. Men, se kominikasyon n ap fè. Antanke espesyalis nan kominikasyon estratejik nan ekip lan, nou te di gon jan pou n vann Dominique Dupuy. E w ap wè ke malgre ou kab repwoche l, men mwen batay pa m nan, s on batay entèlektyèl, s on batay dyalektik. E si m rankontre avè l deyò an la a, l ap souri, n ap echanje menm jan nan dènyè fwa n te echanje an. Egzakteman, w ap wè pa gen pwoblèm. Ban m di w byen. Se pa la swit, yo pral dezinye m kòm chèf kabinè Dominique Dupuy lè l vin pral minis. Kiyès sa k dezinye w la? Se n ap pale, an n pale. On pati nan ekip li. Non, ekoute. Ou wè an politik, gen bagay, lè se pa on favè on nèg ap fè w, se pwofil ou l gade. Men te gon chita diskite, se ou menm li konnen se ou k pral tèl bagay. Atan, kòman pou yo pa t chita avè l, epi kòmsi pou sa ta envante? Epi, ban m di w byen, se pa yon nouvèl non. Dominique Dupuy vin di w sa, gen anpil moun ki te okouran. E se sa m pral di w la a. Li pa yon nouvèl li ba ou. Gen anpil moun ki te okouran yo te ekri sou sa. Te ekri di, Kanpàn pral chèf kabinè Dominique Dupuy. Ekri sou rezo. Non, sa vle di, sa se rimè, li pa vle di anyen. Non, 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 non. Sa vle di li pa yon nouvèl. Li vin ba w enfòmasyon, men gen yon kantite moun ki te konnen. Kounye a, ban m avanse toujou. Men li menm li di li pa viv Pòtoprens, li pa konn moun Pòtoprens. Non, men gen yon pwoblèm. Li pa viv Pòtoprens, sèt, men atan, èske se te nan yon rèv yo te rele l pou vin nan konsèy prezidansyèl lan? Se yon ekip politik ki te rele l? Se moun k ap fè politik atè an ki te rele l? Ou dakò avè m? Men tout moun konn kiyès ki te dezinye l. Men monfrè, men se. Sa vle di, m byen kontan ke w di tout moun konnen. Kounye a, ban m pran egzanp avè w. Non, se Claude Joseph ki te dezinye l, tout moun konnen. Lè yo pwopoze m kòm direktè de kabinè, Madam Dominique fè yon chwa entelijant, li di ekip lan, Ricarson Dorcé, ke je connais, travay nan UNESCO ansanm avèk li, yo gon abitid de travay, li di moun yo, li panse l ap pi bon si l kenbe Ricarson Dorcé kòm chèf de kabinè e l pwopoze yo pou m chèf de kabinè adjwen. Sa di se li menm ki pwopoze sa. Pwopoze pou m chèf de kabinè adjwen. N ap avanse. Pour la vérité, pour l'histoire, Kanpàn pa t nan enstalasyon Madam Dominique Dupuy. Sa di w pa t vini. Non. 2, Kanpàn pa t nan yon rankont ki te gen 8 moun. Yo endui w an erè. Paske, ban m esplike w. M te di l deja. Mwen rankontre Madam Dupuy 2 fwa. Fas a fas. Mwen konnen l. Premye fwa a se kilè? Premyè fwa nou rankontre nan Kinam. M pa rankontre avè l yon jou, swa nan yon reyinyon de kabinè, e m potko janm pale ak Madam Dupuy mwen menm fas a fas on fwa sou yon tab sou kesyon pòs sa a. Dezyèm fwa a, se kay Nesmy Maniga? Premyè fwa a debou, dezyèm fwa a, se kay Nesmy Maniga, nan yon rankontr kote ke nou ta ka di denterè piblik. Se vre ke pa t gon kominike, non atan, pa t gon kominike ofisyèl pou di nou envite yon ansanm de jounalis, ou te di, ou te di, ou di, ou te di, Genyen yon ansanm de jounalis enfliyan ke yo te envite nan yon rankontr. Lè yo envite w, ou ka ale, ou ka pa ale. Wi, men ni mwen menm ni ou menm nou konnen, Garry Conille te bezwen moun ki pou, pa lentèmedyè de chèf kabinè l Nesmy Maniga, pou ki vin fè djòb sa l pou li. Nan près la. Non, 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 non. Mwen menm m te konnen mwen menm. Si l pa sa, wa di m. Non, l pa sa. Li pa sa. Rankontr ki te genyen an pa t djòb sa l. Okontrè, m pral eksplike w e sa k fè m te di w talè ou pa konn Mako. Nan rankontr ki te genyen an, Rankont lan, kijan m pral rankontre avèk Madam Dupuy? Marco sa a, ke w pa konnen an, poze Premye Minis Conille yon kesyon. E jwèt lan pral gate. Li eksplike Premye Minis Conille, paske lè sa yo t ap fè yon rankont lan se te sou kesyon ensekirite, ansanm de planifikasyon k ap fèt avèk lapolis, lame, pou yo fè dè operasyon, e Premye Minis Conille te pwomèt nan epòk lan ke y ap fè konsolidasyon, sou Belè pa egzanp. E l te di li pa t vle ke Gwo kominikasyon k ap fèt nan près la, chak ti bagay y ap fè pou y ap kominike sou li de manyè aske, de manyè estratejik pou anpeche lapolis lan avanse. Donk, li te bezwen ekip pa l. M p ap di ekip pa l paske nan ekip pa li gon jan sa fèt. Men tout moun te vin wè klè wi. Non. Tout moun te vin wè klè wi ke Garry Conille gon ekip kominikasyon ki te avè l wi. Non, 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 non. E se de nèg enfliyan anndan près la wi. Non, ekoute. Misye youn nan ra moun nan moun ke moun ap tande ki pa ta Garry Conille. Non men ou dakò ke yon premye minis ka Ban m pran egzanp sa avè w. Petèt ke w di w se ra moun. Mwen m te fè pati de ansanm de jounalis enfliyan yo, yo te envite m. Si yo te envite w, ou te gen dwa ale, ou te gen dwa pa ale. Non. Èske w konnen ke Roudy ke w ye jodi an, yo ka envite w? Non, ou konn sa m p ap vini? Non, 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 eskize m. Rezon w p ap vini an, menm piblik ou an ki konnen w byen gen dwa deja konnen l. Men kounye an, ou dakò ke ou gen dwa pou w al tande sa premye minis la di w, ou gen dwa tou pou w pa al tande. Si m ap jwe wòl avangadis, m pa ka al frekan, paske gouvènman an Ayiti twò pwisan. Non, sa se yon. Si m ap jwe wòl avangadis, m pa ka al frekan anba gouvènman an. Non, se yon agiman. Ban m di w. Ah, men se sa k ap, non, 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 w ap remake ke se sa k ap pase la? Non, lefètke w refize tande yon moun, se yon feblès. Se pou w tande l. Non, non, non. Tande, lè w fin tande l, okontrè, okontrè, menm dans les grands pays, les journalistes, Pou kilti, pou yo gen yon rega pliriyèl dè choz. Se pou sa yo vwayaje, yo ka ale Matignon, yo ka ale Washington, si gen de rankontr, gade lansanb dè chèf deta, kòman yo konpòte yo, e analiz w ap fè an pèmèt ke w gen yon ouvèti. Se yon ouvèti despri ba ou. Ok, mwen dakò avèk sa w di la. Tande yo pa vle di w se yon kowonpi. Non, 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 mwen dakò avèk sa w di la. Men, ni mwen menm ni ou menm ou konnen, nèg isi se pa sa yo bezwen. Non, non, sa. Yo just bezwen de nèg ki pou vin fè pwopagann pou yo, ki pou vin defann politik yo, vin pale pou yo, epi ou konnen nan konnen a lan ti kòb sèvis entèlijans lan, gen nèg k ap di, a bon, fè m wè chèk. P ap gen chèk. Primati plen kòb lan men l. An likid. Ou konnen gen nèg tou k ap fè trè atansyon paske gen de nèg ki vo plis ke on monnen primati ka lonje ba yo. Mwen dakò. Epi konbyen kòb l ap ye? Ann avanse. E Marco te poze Premye Minis Conille yon kesyon pou l te di, Premye Minis, èske w pa panse ke w konsantre pouvwa a twòp? Sa vle di ou konsantre l. Ou vin tankou yon premye minis tou pwisan pandan ke gen 9 manm nan konsèy prezidansyèl lan. Èske w pa panse travay ou vle fè a, li t ap pi bon si gen yon amoni ki kreye? Premye Minis Conille pran lwa. Li pale jiskaske l bouke. Nou pran yon poz. E se nan poz la, m te gen privilèj ak okazyon pou Madam Dupuy te fè yon lòt konfrè rele m pandan n sou lakou an, ou di mwen te gen yon bèl konvèsasyon avèk Madam Dupuy, e depi lò. Li di m li di m li pale avè w, men kounye a ou menm lè w di men kanpay. Non, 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 non. Li fè rele m pou li. Sa se, m ap di w kay premye minis Conille. Nou te gentan konbyen mwa aprè ke l fin. Wi, aprè bagay la fin pase, wi. Mentnan, e se mwen ki te rekile ki pa avanse. Moun nan se Ismaël. Bon, vwala. Bon, ou gen repons lan. Oh, men se li ki. Ismaël rele m pou li. E nou echanje ou di, premye kesyon. Men Ismaël, e ou, e ou, gon afè de, li te fè w wont. Non, pa gen bagay konsa menm. Pa t janm gen sa ditou. E m ap di w sa klè, Madam Dupuy pa stil moun sa a. Si l fè l yon lòt moun, se pa avè m. Paske konvèsasyon m te gen avè l lan, se te yon konvèsasyon entèlektyèl. Pou l di, sa w gen avè m, Joël te di w lan, mais elle est très élégante. Pou l di, ah, j'ai lu tes articles, félicitations, tu écris bien, t'as une belle plume, men kisa w gen avè m? Kounye a la, jisteman, èske w pa, èske w pa, ou pa rive nan yon stad ke ou estime gon bagay ou te nan staff li, gon bagay ou sipoze ke vini w de dwa? Non. Li pa ba ou l. Men non. Epi kounye la, Men non, Roudy. Ou choute sou li vre. Non, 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 Roudy, non, gen de bagay. Men ou choute sou li vre. Non, Roudy, tande, gen de bagay. Lè w ap choute sou yon moun, gen de fason w choute sou li. Ou kapab, paske je suis licencié en relations internationales. Mwen te gen privilèj sa a, pandan m ap, pandan zantray ap pran m, pou m ap ekri. E sa te fè m plezi paske gen de moun ki pran plezi nan ekri. Pa bliye ke Madam Dupuy nan epòk lan, li te pran plezi nan fè ce qu'on appelle la diplomatie de propagande, une diplomatie d'image. L ap vann tèt li. Pandan ke mwen menm, m gen posibilite, 1, nan, paske m pral di w, menm jan w te di sa, w te di. Men ou vin konsidere l tankou advèsè? Non! Ekoute, si l se yon advèsè. Men tande, non, tande videyo la. Non, tande, se yon batay dyalektik ke ban m di w. Si yon moun fè yon diskou, ou demantle l, diskou l la avèk des arguments. Bon, m ap pran egzanp avè w. Kilè moun fè batay dyalektik? Se lè ou nan fas a fas avèk moun nan? Non, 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 non. Non, èske, èske. Batay dyalektik. Non, èske l te an fas a fas avè w? Non, men sa k batay dyalektik. Roudy fè yon emisyon. Kanpàn al nan emisyon pa l la, li gade jan w abòde on dosye, w analize l, epi m pran lòt agiman pou m di m analize l sou yon lòt ang. Mwen dakò. Lè madam Dupuy fè on diskou, lè l pran on pozisyon, mwen kritike pozisyon l. Men depi kilè madan Dupuy pa minis ankò? Ou kontinye? Non, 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 non. Atan. Ou kontinye? Non, non, non. Sa di non, men, non, se yon dwa m genyen. Non, tande, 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 tande. Èske m dwe kanpe? Tande, depi novanm li pa minis ankò. Ok. Sa di donk li pa nan leta. Wi. Kounye a, si moun nan pa minis ankò, poukisa ou kole nan kò l? Non men atan, atan, atan. Se sa m pral di w. Pa gon pwoblèm avèk minis lan. Gon pwoblèm avèk la manière d'aborder les choses. Wi. Ou di. Men kounye a la, li pa sou sèn nan ankò. Non men, atansyon. Byen ke kounye a se vre l ap fè politik. Atan, anben, men li pa sou sèn nan. Kisa m ap fè mwen menm? Kounye a li menm li vin yon advèsè politik ou. Non, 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 kisa m ap fè mwen menm?